se sa ke mwen di. N ap fè inite, n ap mete tèt nou ansanm pou nou kapab pwopoze yon solisyon de sòti de kriz pou la gestion de la transition. Menm kote a tou, nou nan mobilizasyon, paske 7 fevriye 2021, se pa nou ki di l, se konstitisyon an ki di manda Jovenel Moïse ap fini. Men nou menm nou di avèk mobilizasyon pèp la, avan 7 fevriye 2021, n ap ranvèse Jovenel Moïse sou pouvwa a, e se sa k fè nou di, nou menm nan sektè demokratik la, avèk tout lòt gwoup ki nan òganize mobilizasyon an, nou di nou menm, pèsonèlman, samdi maten, se nou k ap sou beton an an premye. E nou di dezòmè, e nou di dezòmè, e nou di dezòmè, la bataille est relancée avec intelligence, avec force, avec détermination, e pa gen pèsonn ki kapab kraze batay pèp la. E depi Leyogàn, nou te mande lespri zansèt nou yo, espri Anakawona, espri Toussaint Louverture, espri Jean-Jacques Dessalines, lespri Boukman, pou yo akonpaye nou nan batay la, pou nou pa kite batay pèp la kanpe nan wout. E menm si gen trayizon, menm si gen moun k ap fè dezòd, pa gen anyen k ap ka kraze mobilizasyon. Efektivman, gon pakou, m kapab di w ke mwen menm kòm avoka, mwen gentan voye notifikasyon bay lapolis, e gon pakou pou nou voye bay lapolis, e nou genyen plizyè lye de rasanbleman, nou genyen plas Desalin, nòmal, genyen etidyan yo k ap devan fakilte medsin, genyen Kafou Ayewopò, gen Bèlè, gen Pon Wouj, genyen Petyonvil, genyen 3 me. Bref, ça va être une marée humaine dans les rues de la capitale, dans les rues de la zone métropolitaine, ce 17 octobre 2020. Pèp la tout kote, pa gen kote pèp la pa ye. Nou pa pè vyolans jenès la? Se blag bagay sa yo. Mentnan, sa ki enpòtan, se ke nou pran tout dispozisyon pou bagay yo pase byen. Nou envite lapolis, nou di lapolis n ap fè yon manifestasyon, nou di lapolis n ap fè mobilizasyon, nou voye pakou bay lapolis, nou voye lye de rasanbleman bay lapolis. Se yon manifestasyon n ap fè konfòmeman a la konstitisyon, e a pati de se moman, lapolis a la responsabilité d'être sur place pour garantir l'ordre public, c'est-à-dire pour garantir la protection des vies et des biens. M tande Barbecue ap anonse les couleurs. M tande Barbecue. M tande Barbecue. Men m ap di Barbecue, avèk tout Jovenel Moïse, avèk tout moun ki vle kraze batay pèp la, m ap di yo, yo p ap kapab anpeche pèp la mobilize, menas pa menas, entimidasyon pa entimidasyon, mobilizasyon an ap relanse avèk fòs, menas pa menas, Jovenel Moïse ap kite pouvwa, menas pa menas, ap gon tranzisyon, menas pa menas, moun ki asasinen pèp la Lasalin, Site Solèy, Bèlè, nan manifestasyon, moun ki asasinen Dorval, ki asasinen Grégory Saint-Hilaire, menas pa menas, y ap jije yo, menas pa menas, nou prale nan yon tranzisyon. La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Jovenel Moïse, c'est un chef d'État rejeté par la population. Li p ap kapab mennen peyi a nan yon eleksyon pou PHTK al kenbe pouvwa pou yo kontinye kraze peyi a. Yon mesaj pou pèp la nan okazyon 17 oktòb la. Mesaj la klè. 17 oktòb se yon manifestasyon istorik, se yon mobilizasyon istorik. 17 oktòb 1806, yo te asasinen Desalin. Yo te asasinen l, men nou konnen l te pote yon pwojè. Yon pwojè d'intégrations des masses populaires et rurales, yon pwojè pou chanje kondisyon lavi pèp la, yon pwojè pou konstwi yon Leta ki kapab defann souverènte peyi a, yon pwojè pou konstwi yon Leta ki kapab pwoteje fanm yo, pwoteje katye popilè yo, pwoteje peyi a, pwoteje jèn yo, yo kraze pwojè sa a. 17 oktòb 2020, n ap nan lari a pou n di yo, wi, yo touye Desalin, men yo pa touye pwojè Desalin nan, paske nou angaje nou pou nou pote pwojè Desalin nan jiskaske peyi Dayiti chanje. Se notre angajman e nou mande yon lòt fwa ankò lespri zansèt yo pou yo akonpaye nou nan batay sa a. Nou pa remake prezans pitit Desalin nan.